Hi, hi guys, sa k ap fèt? Se Lili, jodi an se anivèsè m. Kote m ap fete a pil zanmi m ki vin fete ansanm avè m. Jodi an se fèt mwen, mwen kontan, se yon fyète pou m fete, pou m fè yon ti fèt ak zanmi m, pou m envite zanmi m. Mwen vle nou wè avè m, sa se zanmi m. Kijan m ba li la non? Ou byen fè l. Kouvri l? Fò l kouvri? Wi. Hi guys. Bon, m mete w nan videyo a non, Miline. M mete w wi. E nan sa w t ap fè l la? E la non w t ap fè videyo a? Ayayay. Birthday girl. Eh eh. She looks so nice. Hey. Ay. Look at that. Look at that. Look at this. Eh eh. Sa l genyen. Ou fè bèl foto, wi. Hi. N ap manje avè m, guys. Eh, men Miss Lizinette. Hey, gen bagay. Melissa, wi. My friend. Ooh, mezanmi, fanm lan fre, fanm lan won. Hey! Fanm lan sou fou a, wi. Gen bagay. Ay. Se konsa m ap fete aswè a, zanmi m. Sa se medam yo k ap sèvi moun yo. Mèsi cheri. Sa e Miss Lizinette. Nou kontwole konbyen moun? Mwen ba Fabiline de pla nou pou l ba Savitchon la nou. Kòman pou ba Savitchon? E bay l ap bay deyò a wi.